ke nou la. E jodi a, ak dlo nan je, ke m vin fè nou konnen ke yon bagay ki vrèman enpòtan. Kisa l ye? Byen, lòske n ap gade pou n wè nan yon peyi nou genyen, wè tout moun se yon sèl bagay ke nan tèt yo, se pran lari a e fè manifestasyon ni maten, ni a midi, ni aswè, yo pa janm dòmi, yo pa janm manje. Yon manifestasyon ki pa janm kanpe. Konprann? Sa vle di ke nan tout bagay sa n ap fè a la, sa pa anyen. Sa ki ta pi enpòtan pou n ta fè a, se tèt nou pou n ta mete ansanm pou nou wè ke nan kote pwoblèm nan ye a menm, pou nou bat pou nou rezoud li. Men jodi a m vin di w, ou kouri dèyè prezidan sa a, e sa k pi dwòl la se ou ki te mete l. Konprann? Nou kouri dèyè l, nou pral mete yon lòt ankò, lòt la pa gon bagay serye l ap vin fè ankò. Fò nou ka eseye konprann lafen di mond lan ki deja rive. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di, se pa boule, kraze, brize a non ki enpòtan. Men fòk nou reflechi byen pou nou wè si e pa lafen an ki sou ou. Hein, w ap wè w ap pran lari a konsa, chak jou w ap tande moun ap mouri nan manifestasyon, e machann yo pa ka al vann, timoun pa ka al lekòl, ou pa deja wè ke sa pa yon bagay ki senp. Se siy sa yo ki pral devni, ki pral fè w konnen ke Kris la, li nan wout. Ebyen, m vin di w, se pou w bat pou w kapab bay peyi a yon chans. Si w poko fè fas avèk Kris, ebyen, mwen ankouraje w zanmi m, frè m yo, asèpte Kris nan vi w pou w kapab konnen kijan pou w kapab e ale, kijan pou w kapab fè yon lòt bagay pou sispann fè e sa yo rele manifestasyon nan peyi a, pou nou ap bloke ni agoch ni adwat, li pa fezab. Konprann? Si ke ou met nan tèt ou vrèman vre ke lafen an rive, se pou bat pou fè yon efò pou kapab soti nan sa ke ou ye a. Ok? Nou vin di w la, voye prezidan ale avan lè l, ebyen, pral gon lòt ki pral monte, se pa anyen ki serye pral fè. Men, fòk sa w te fèt pou Jezikri retounen. Mesaj m vin ba w la a, m vin fè w konnen pou w kapab konprann byen, sispann fè kòve, sispann mache nan yon solèy cho pou anyen, sispann kite moun yo avèk kòb yo, moun k ap ba nou kòb pou n al fè manifestasyon yo, kraze brize yo. E rich y ap vin rich sou tèt ou plis. Mwen vin di w sa. Ebyen, nou menm k ap gade videyo sa tou, pataje l, like nou, epi abòne nou avèk chanèl sa ki se Jacques Luckson. Ok? Li gen yon ti non li, se yon komedyen tou. Se Deba, ok? Mwen vin di nou sa la, bat pou nou pa rete avèk moun. Se pa moun k ap pede di w kraze, brize pou lajan. Pou n ap detwi yon peyi, pou n ap detwi yon pèp. Mwen vin fè nou konnen, sispann e bay vi nou avèk Kris la, epi n ap wè kòman peyi ap chanje. Si w vle pran l, pran l. Si w pa vle pran l tou, ebyen zafè ou, se ou k ap pèdi. Ok? Men tout moun ki vle pran mesaj la ke m bay la, ebyen se pou pran l e pataje, pataje videyo sa a avèk zanmi w, fanmi w yo, pou kapab eseye konprann. M ale, n ap wè nan yon lòt videyo ankò. Deba Jacques. Luckson Jacques, ok.